Ann nou mete nou debou pou nou chante ansanm. N ap chante ak tout fòs nou. Nou chante Gémissant sous l'esclavage. Gémissant sous l'esclavage, dans la sombre nuit. Amis, reprenez courage, déjà l'aube luit. Oh, joyeuse espérance, voici la délivrance. Nous connaissons la puissance de notre grand libérateur. Et nous vous disons confiance, venez, donnez-lui votre cœur. Que de larmes, que de chutes dans la sombre nuit. Voici la fin de vos luttes, déjà l'aube luit. Oh, joyeuse espérance, voici la délivrance. Nous connaissons la puissance de notre grand libérateur. Et nous vous disons confiance, venez, donnez-lui votre cœur. Lui qui fit tomber nos chaînes et nous a affranchis. Voir aussi vos luttes vaines dans la sombre nuit. Oh, joyeuse espérance, voici la délivrance. Nous connaissons la puissance de notre grand libérateur. Et nous vous disons confiance, venez, donnez-lui votre cœur. Frè e sè byenneme, zanmi ki la ankò aswè a, nou tout nou di bonswa. Nou kontan ankò pou nou la, pou nou prezante nou devan Lesenyè. Paske lè moun vin an prezans Bondye, ou pa soti avid. Si ou konnen poukisa ou vini, ou gon rezon ki mennen w, kòm Bondye te pwomèt li, w ap jwenn sa Letènèl te pwomèt la. E aswè ankò, n ap pale de delivrans, n ap pale de pwoteksyon, n ap pale de sa Letènèl kapab fè nan lavi nou. E nou pral konsidere ankò yon fwa yon eleman di sanktyè. Aswè a, m vle pale avèk ou de la purification du chrétien. La purification du chrétien. Petèt ke sa kapab yon mo ki parèt ase dwòl pou nou. Se n ap pale de yon moun pi. E si aswè a m ta pran lalibète pou m di, konbyen moun nan sal lan la ki kwè ke yo pi? Pèsonn pa leve men. Pèsonn pa leve men. Men sa se yon katastwòf. Men yè swa, pa bliye, nan Sòm 73, vèsè premye, nou te di wi, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur. Epi m mande nou konbyen moun la ki pi, pèsonn pa leve men. Ah, tout fwa ki kenbe nou. Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Le problème, c'est que nou pa ka di èske nou gen kè pur ou pa. Alò, se kòmsi nou ta di, vèsè a vin parèt anbigi. Wi, Bondye, men l di pou moun ki gen kè pur, alò nou pa fin konnen si nou gen kè pur, sa fè nou pa ka fin ka di non plis si Bondye bon pou nou. E se sa k fè menm aswè a, m vle konsidere avèk nou la purification du chrétien. La purification. Si gon moman kote moun ap chèche bagay pur, se kounye a. Moun pa bwè nenpòt dlo, pa vre? Paske nou bezwen bwè dlo pur, dlo ki pa kontamine. Sa gen 2 semèn, m t ap swiv yon prezantasyon. Lè mesye a fin fè prezantasyon, m di definitivman mwen, m p ap bwè dlo. Li deklare tout dlo n achte nan ti boutèy yo, yonn pa pur. Lè m byen konprann sa l di a, se dlo nou fin sèvi avèk li nan bathroom yo, ki pase kay resikle, epi yo mete nan boutèy voye ban m bwè. M di, waw! An fen de kont, ki kote pou m jwenn dlo pi? Moun bezwen lwil pi, san melanj. E se moman kote moun ap pale de pur jus. Pa vre? Nou bezwen bagay pur. Se yon pureté sinonim de san melanj, san tach, san kontaminasyon. Nou te kapab jwenn yon bann lòt egzanp pou nou pale de pureté. Men m te jis site sa yo. Men sa ki plis enterese m aswè avèk nou, se la pureté spirituelle. E se yon gwo challenge pou tout kretyen. Menm si nou menm, n aksepte le Seigneur, menm si nou di nou se moun sove, men nou yonn pa ka pran risk pou nou di nou se moun pi. Kisa k pase? Èske n kontamine? Èske n melanje? Oubyen nou pa 100% kretyen? Ki pwoblèm ki genyen avèk notre purification? E lòske n ap li nan Bib la, n ap pral jwenn ke se yon dezi. Salmis yo, moun ki ekri Bib yo, yo toujou ap swete pou yo kapab gen yon kè pi. Nou te li l yè swa. Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. E lòske Azaf ap gade sitiyasyon an, li rive yon lè, li di, ebyen, se an ven ke m te pirifye kè mwen. Ah. Sa di, moun ki t ap pale a, se yon moun ki te pirifye kè li. E l ensiste pou di, et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Li asosye la purification du cœur à une sorte de lavement. Nan Sòm 24, vèsè 4, nou jwenn kote ankò l ap reponn a yon kesyon, ki moun k ap prale lakay Bondye? Epi li di, moun ki genyen les mains innocentes et le cœur, nou nan traka. Paske tout Bib la ap rekonèt yon bagay, tout sa Bondye dispoze a, tout benediksyon ke l gen rezèv lan, delivrans lan, tout bonte ke l dwe manifeste a, se pou ceux qui ont le cœur pur. Se yon pwoblèm. C'est pour ceux qui ont le cœur pur. Men, gen lòt vèsè ki mete nou sou pis. Kòman n ap pral chèche yon kè pur? Alò, nou ka li nan 1 Jean premye vèsè 9, li di, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. La, nou kòmanse jwenn yon pis pou nou wè ki kote n ap pral jwenn pirifikasyon. Nòmalman, depi lòt jou, nou wè n ap konsidere ke n ap vin lakay Bondye, Bondye gen yon pwoblèm peche pou l rezoud avèk nou. E lòske pwoblèm peche a rezoud, li deklare nou pur. E a, mo sa nou pa ka di li, hein. Li deklare nou pur. Se pa yon prezonpsyon. Se pa yon pwosesis ke nou menm nou ka fè anyen ladan li. Se pa yon pwodui chimik nou pran epi nou vale epi netwaye nou. An sòt ke nou menm pèsonèlman, nou pa ka rann tèt nou, nou pa ka rann tèt nou pur. Men, lapot Jan nou di deja ke si n ay konfese peche nou yo, alò, li menm li kapab pirifye nou. E se egzakteman sa ke David te mande nan priyè la. Li di, purifie-moi avec de l'hysope, et je serai pur. Sa vle di li menm li gen asirans ke l ka vin pur. Mwen renmen di sa toutan, menm vye David konprann li ka pur. Alò, pureté a se yon bagay posib. Li di, lave m, lave m, et m va plus blanc que la neige. Avan, nou te wè, li te di, li te lave ses mains dans l'innocence. La, David di, lave m, et je serai plus blanc que la neige. Paske an reyalite, se lè Bondye lave n ke nou menm nou vin pur. Nou pa avèk mwen? Se lè Bondye lave Sénèk, Sénèk tounen yon nonm pur. Se pa Sénèk ki rann tèt li pur, se lè Bondye lave Sénèk. Mentnan, fò n ta poze tèt nou kesyon, èske n lave? E se sa k fè m vle tounen avèk ou dans le sanctuaire. Pou konprann sa sa vle di lave. E aswè a, tandis que n ap pale de la purification du sanctuaire, m pa gen lòt opsyon ke mennen w dans le sanctuaire. Deja nan Sòm 24, n ap pral jwenn ke David kondisyone cette pureté à la ke Letènèl vle bay. Sa ka parèt biza, gen anpil moun ki konprann ke yo ka jwenn tout sòt de bagay, menm si y ap viv nan tout sòt de bagay. Gen moun ki konprann, yo ka jene, yo ka priye, epi Letènèl ap ba yo kanmenm, menm si yo pa fè yon pa ditou. Labib pa bay levanjil sa. Alò, si n li nan Sòm 24, ke n sot resite deja talè a, David bay yon asirans tankou Azaf te bay li yè swa. Li di, A Letènèl, la nou antre nan domèn materyèl. N ap pale koze materyèl. A Letènèl, latè ak tout sa k ladan, lemonn ak tout moun tou ki ladan li. Paske se li ki fè yo. Epi nan vèsè 3, li poze kesyon pou di, kiyès ki ka monte à la montagne de l'Éternel? Kiyès ki ka rive jiska son lieu? E se egzakteman sa ke nou dwe kapab idantifye a, byeneme, pou n konprann sa k pral di apre a. Paske David ap poze kesyon, ki moun ki ka rantre dans le lieu? Le lieu saint se où? Le lieu saint se ki bò? E se sa m vle konsidere avèk ou. Paske lè nou asosye yo, n ap rann nou kont poukisa David poze kesyon an. Paske li di, moun ki pou rantre lakay Bondye, moun ki pou rantre dans le lieu saint an, se moun ki genyen les mains innocentes et le cœur bon, traka pi rèd. Se moun ki genyen kè pur ki kapab rantre lakay Bondye. Remake byen, entwodiksyon l lan, se avèk à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. Men, li vin ateri pou di, kiyès k ap ka rantre lakay Bondye, se moun ki gen kè pur. Epi nan vèsè 5 lan, li vin di, moun sa va genyen la bénédiction de l'Éternel. La bénédiction de l'Éternel. Konbyen moun la ki ta renmen beni, byeneme? Ah, vwala. Talè a m te mande konbyen moun gen kè pur, pèsonn pa leve men, men tout moun vle beni, pa vre? David asosye la bénédiction à la purification. E m renmen vèsè 6 lan. M renmen l anpil paske li mete m ladan l, li di, voilà le partage. Sa vle di moun k ap rele Letènèl yo, y ap jwenn ladan tou. Menm vye mwen, m a jwenn ladan tou. E m kontan konnen ke m va jwenn ladan tou. M di tou sa pou n konprann. Bondye mande nou pou nou gen kè pur. Men nou pa kapab genyen l de par nous mêmes. Se Bondye ankò ki pou lave nou pou nou gen kè pur. E David tradui l yon lòt jan pou di, se moun ki ka rantre lakay Bondye, k ap pral jwenn benediksyon Bondye. E moun k ap rantre yo, se moun ki genyen kè pi. Sousi David la, li kapab rezime nan twa kesyon sa yo. Ki moun k ap ka rantre lakay Bondye? Ki moun k ap gen aksè o lye sen? Ki moun ki ka jwenn benediksyon Letènèl? Alò, m vle rantre avèk ou dans le lieu saint. Ou pral rann ou kont ke le sanctuaire bay sekrè ki fè tout psalmis yo, ekriven Labib yo, ap pale du lieu saint en association avec la purification. Lè w pran imaj sanktyè a devan w nan la, yè swa nou t ap konsidere sa Bondye fè pou lòm. Lè w rekonèt ou se pechè, ou jwenn Jezi, ou kwaze avèk li dans le sanctuaire, epi li menm ki ba w yon benediksyon espesyal, paske l fè de ou yon moun sove. Men lè w fin travèse lotèl deren, pou ta rantre la nan ti kay la, ki se la ou pral rantre dans le lieu saint, genyen yon objè nan mitan an. Gon objè nan mitan an la. Antre lotèl deren e ti kay la, gon lòt objè. Se lè w ap travèse li, ou pral konprann kondisyon pou moun rantre dans le lieu saint. Men objè sa. Tout moun la konn sa l ye? Tout moun la konn sa l ye? Sa se la cuve d'airain. La cuve d'airain. Yon gwo basin ke Bondye mande Moyiz pou kapab mete entre l'autel d'airain et le lieu saint. Lè w fin rekonèt ou se pechè, pou rantre dans le lieu saint, fòk ou menm ou lave. An sòt ke lè David ap poze kesyon, ki moun k ap ka rantre lakay Bondye? Li di moun ki gen kè pi, se paske moun ki pou rantre a fò li lave pou l gen kè pi a. Alò, Letènèl di Moyiz, ou va fè yon kiv an eren, e l eksplike kòman pou l fè li. Li di, se la Aawon ak pitit li yo dwe lave men yo ak pye yo. Alò, tèm m lave mes mains dans l'innocence, nou wè kote, nou wè kòman l ap vini? Se la yo te dwe lave les mains et les pieds. Se sa k te ba yo dwa rantre lakay Bondye. Yo va fè sa. E li te enpòtan paske Letènèl di, si yo pa fè sa, y a mouri. Nou kapab konprann okenn tras peche pa vin devan Letènèl. Pou rantre dans le lieu saint, fò w pi. Alò, mesye yo te dwe lave yo avan ke yo te rantre dans le lieu saint. Li di, ils se laveront les mains et les pieds afin qu'ils ne meurent point. Et ce sera une loi perpétuelle pour Aaron et ses descendants. Dans le Nouveau Testament, nou jwenn kòrespondans lavman sa. Lavman sa, mesye yo te dwe fè a. Ann ale nan Actes 22, vèsè 16. Il dit, maintenant que t'as-tu? Lève-toi. Nou pa li avèk mwen. Lève-toi, sois baptisé et lavé de tes péchés. Kesyon lave a, sa nou pa ka fè pou tèt pa nou an, Bondye bay ki sa li ye. E kòrespondans nan Nouvo Testaman, sa se pou moun ki batize. Paske lè moun batize, tout peche w yo lave. Lè moun batize, tout peche w yo lave. Imedyatman apre w fin batize, ou se yon moun pi ki mouri. Paske tout tras peche yo ale. Imajine sa sa vle di. Ou plonje, epi lè w leve, ou pa gen kont pou rann ankò pou anyen ki te pase. Se kòmsi n ta di, dèfwa n ap imajine, fò n ta fè yon gwo sakrifis, fò n ta fè yon gwo seremoni pou n pirifye nou, pa vre? Letènèl bay li tou senp. Osi senp ke sa. Tout fado peche, tout erè ke nou te kapab akimile pandan dèzane, le jou ke nou plonje, Bondye efase dèt peche sa yo. Alò, si w se yon moun ki lave, sa vle di ou menm ou netwaye de vos péchés, ou vini yon nonm pur. Bon, nou batize deja, kòman nou fè di nou pa pur? Si Bondye lave peche nou yo lè nou batize, kòman nou fè pa pur? Poukisa ankò nou enkyè? Moun ki poko batize, yo mèt enkyè. Moun ki poko janm plonje, kè yo mèt sote. Paske yo gen chay peche yo sou do yo, yo pa ka antre dans le lieu saint. E benediksyon k ap tann nan, yo pa ladan. Paske l di, oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur. Voilà. Sa vle di, si pou jwenn pureté sa, se batize pou batize, pa okenn batay ladan li, fò w batize. Alò, si w poko batize, m panse fò w ta fè sa le pli vit posib. Paske w gen twòp chay pou w ap trennen, pòv malere. Pran du tan pou w imajine. 10, 15, 20, 25, 30, 40 an, m pa konnen ki laj ou. Tout erè w fè nan lavi a, pou tout ta ankò sou do w. E si w mouri aswè a? Si w mouri aswè a, nan kisa w twouve w la menm? E poutan, tou senpleman, tou senpleman, ou te fè sa Bondye di a, imedyatman ou rantre nan kategori moun pur. Dèfwa, nou gade se jis yon dlo. Men se konsa Bondye ye menm. Li bay bagay yo tou senp. E sa li bezwen nan men nou se obeyisans. Naaman ak lèp li debake nan peyi Izrayèl. Lè l debake, l estime ke la fò li ta genyen pi gran doktè ki sou latè. Epi pwofèt la di, ay plonje sèt fwa. Laverite, jeneral sa a te gen bon jan douch lakay li pou li batize, pou li pra benyen. Li gen bon flèv. E li di sa, wi, li di, m gen pi bon flèv pase sa, pase vye dlo sal nou gen la. Men pwoblèm nan se ke se sa Letènèl te vle. Nou p ap janm ka diskite. Èske batèm ka fèt ou pa ka fèt? Se sa Letènèl vle. E se sa k fè w wè tout moun ki ap sèvi Bondye avan nou yo, y ap pale de moun ki pou rantre lakay Bondye, fòk yo lave, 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 paske si w pa pase pa la, ou pa ka rantre lakay Bondye. Alò nou kapab konprann poukisa Jezi di, moun ki pa batize, pa pral nan syèl. Paske ou pa ka rantre dans le lieu saint. Li di, moun ki kwè, ki va batize, yo va sove. Ou pa vle batize, pa de pwoblèm, rete deyò. Sa vle di, sa Bondye kite a, benediksyon espesyal lan, pa pou ou, paske la pou moun ki gen le kè pur. Alò la, dèfwa nou di, nou batize, men nou santi nou manke yon bagay, pa vre? Nou pa konfyan pou nou ta di, wi, nou gen le kè pur. E poutan Labib di nou ke Bondye gade bagay nou te fè yo o pase. Bagay sa yo se bagay pase. Ann li sa, byenneme. Li di, ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Ne vous y trompez pas, ni les impudiques, ni les idolâtres, ni les adultères, ni les efféminés, ni les infâmes, ni les voleurs, ni les cupides, ni les ivrognes, ni les outrageux, ni les ravisseurs, yonn pa pral nan syèl. Epi mwen renmen vèsè 11 di, et c'est là ce que vous étiez. Oh, mwen renmen li. Se sa w te ye. Ou pa moun sa a ankò. Sa vle di, ou te konn fè yo vre. Men yon fwa ke w lave, paske di, mais vous avez été lavés. Lè w gade yon moun ki te konn vòlè, lòske l batize, li pa vòlè ankò. Pou Bondye, li pa vòlè ankò. Lè moun nan fè anpil erè nan lavi li, ke li te yon ivwòy, ke li te yon adiltè, ke se yon moun ki te pale mal de Bondye, kèlkeswa sa l ta ye a, li pa moun sa ankò. Labib rele l ou se yon nouvèl kreyati an Jezi. M rankontre yon nonm. M ale nan legliz kote l ta pral preche. Epi lè m parèt, misye monte sou chè a, samdi maten. Epi misye parèt, li di, l'évangile est une puissance. E m tande tout moun di amèn. Li di, bien-aimé, l'évangile est une puissance. Tout moun di amèn. Li di, l'évangile est une puissance. Si Letènèl ka pèmèt mwen kanpe la, l'évangile est une puissance. Amèn. Epi li chita, mesaj la fini la. Alò m vekse, m di, gade kòman bon nonm betize ak legliz Bondye a. Men m wè tout moun chita, byen emi. Se kòmsi gon bagay ki pase nan sal la, sof mwen ki pa konprann. Alò aprè legliz, m al jwenn li pou m di, rann mwen sèvis, eksplike m mesaj la. Yon mesaj an yn repete twa fwa. Li di m, pastè, imajine yon bagay mal yon moun ka fè nan lavi a. Pran tan w, imajine yon mal, gwo oubyen piti, imajine yonn. Epi l ap gade m. M di, oke. Li di, m fè l deja. M di, kwa? Li di, m pa gen anyen nan bagay ke w ta konsidere k pi sal la ke m pa fè deja. Men, mezanmi, pou se mwen Letènèl mete kanpe sou yon chè, l'évangile est une puissance. Li di, si w wè moun yo pa di anyen paske yo konn kiyès m te ye. Men gras soit rendue à Dieu, m pa moun sa ankò. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Lòske ou te moun sa, men Bondye pa konsidere w konsa ankò paske ou te lave. Li pirifye w. Li clean ou. Ou pa menm moun nan ankò. Ou jistifye au nom du Seigneur Jésus-Christ. An reyalite, sa rele nan legliz la yon rit d'ablution, yon rit de purification. Anpil moun pran batèm kòm yon bagay òdinè. Men li pa òdinè, byeneme. Paske pou le Seigneur, se yon netwayaj a 90% ke l fè pou ou. Nou dakò ak sa? A 100%. A 100%. Netwaye w konplètman. Paske les choses anciennes sont passées. Toutes choses sont devenues nouvelles. Men devan la cuve d'airain, devan gwo basin sa, se de bagay ki pase. L ap pale de laver les mains. Laver les mains dans l'innocence. Men li te di tou laver les pieds. E lavement des pieds, se dezyèm rit d'ablution, bien-aimé, ke nou kapab jwenn devan la cuve d'airain. Preparasyon sa pou rantre dans le lieu. Oh, nou pa avèk mwen. Se preparasyon pou rantre dans le lieu. E ki moun ki rantre dans le lieu saint? Ceux qui ont le cœur pur. E pou ki moun Bondye egzèse bonte li? Se pou moun ki gen le cœur. Benediksyon Bondye a disponib pou moun ki gen le cœur pur. Ann al wè dezyèm pati a. Le lavement des pieds. Paske se li menm ki renouvèlman de l'alliance. Se la gwo pwoblèm nou ki fè nou tèlman enkyè. Nou te batize, se vre. Men apre batèm nan, nou konte nou fè erè. Pa vre? E se sa k fè nou pè deklare ke nou pi a. E se avèk rezon. Paske nou te batize an 1980. Men de 1980 a kounye a, nou fè bon ti gagòt. An sòt ke nou konnen ke nou pa toujou pi jan nou te ye lè nou fin batize a. Èske m right nan sa m di a? E dèfwa n ap di, kisa pou n fè? Paske èske n ap toujou ka rantre dans le lieu saint? Paske nou ret sal ankò. Men moun k ap sèvi Bondye, li mete yon pwosesis an plas pou kapab, tanzantan, clean à nouveau. Gon sistèm, m tande pale de li, m poko konnen, m poko wè kòman yo fè li. Gen moun tanzantan kay netwaye san. Tanzantan, m tande yo pase tout san yo nan machin epi yo netwaye tout san yo. Se byen, lasyans ap evolye. Men Bondye gon lòt metòd ke l mete pou lave nou à nouveau. E se petèt li, dèfwa, ke nou minimize. E gen menm moun ki menm inyore li. Laverite, gen moun k ap sèvi Bondye, ki sensè, k ap pale de Bondye, men ki inyore sa. E m ta renmen w li avèk mwen. Paske samdi, si Dye ve, n a pral fè li. E fò n konn ki sa l vle di. Twò souvan, nou fè bagay yo machinalman, men nou pa konn ki sa yo reprezante nan lavi nou. Si lavman, batèm nan, rann nou pi pou ban nou dwa rantre nan wayòm syèl la, sa kenbe nou pi lan, se le lavement des pieds. Jezi byen eksplike sa. Lòske l ap enstitiye le lavement des pieds, e pou moun ki abitye nan li nan Jan 13, vèsè 1 a 17, n ap jwenn li. Li bese, li kòmanse lave pye disip yo, pa vre? Li pran kivèt la, li mete dlo, epi Pyè pete koken. Paske Pyè se yon nonm ki toujou pran pòz konnen. Pyè tankou yon bann moun jounen jodi a, yo konprann ke jan Labib di la, li pa ka konsa ankò paske nou nan 21èm syèk. Kòmsi jan Labib te eksplike la, li pa valab ankò, sa se bagay pou Ayiti, li pa ka fèt Ozetazini. Amerika se yon lòt bagay. Alò, Pyè te konsa pou te raple Jezi alòd, pou di, non, Senyè, sa w ap fè la se yon bagay alanvè. Non, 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 non. Se pa ou k pou lave pye m, se mwen ki ta pou fè sa. Paske w se mèt. Laverite, se ke nou menm lòm, nou gen fason ke n kategorize bagay yo, paske nou gade sa ki frape lèzye, Bondye gade sa ki frape kè. Pyè di, non, sa p ap fèt la. Pyè se yon nèg ki te gen pwotokòl, ki respekte pwotokòl. Fò li respekte chèf, ou konprann? Li pa ka kite se chèf ki vin fè sa. Sa se, moun ki konn pwotokòl, se moun byen vi, pa vre? Se moun yo bay gwo responsabilite. Pyè te konn pwotokòl. Pyè te konn kilti lan tou. Nan kilti pa yo an, sa pa fèt. Menm jan tankou jounen jodi a, nou ka di, nan kilti pa nou an, tèl bagay pa ka fèt. M vin di w aswè a. Levanjil transande la kilti. Paske l transande le tan e lespas. Lè Pyè di, a, Jezi, non, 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 non. Sa pa ka pase konsa. Jezi ba l yon presizyon. Sa m ap fè a, ou pa konprann li. Menm jan tankou nou menm ki chita la, nou gen dwa pa konprann li. Menm jan tankou anpil moun deyò a ki pa fè l, se paske yo pa konprann. Pyè ki t avèk Jezi pa t konprann sa. Li pa t konprann paske li bouche ak konesans, li bouche avèk kilti, li bouche avèk lemonn. Li pa t ka sezi valè espirityèl sa Jezi t ap fè a. Men Jezi pwomèt li, l ava konprann byento. Malgre Jezi fin di sa, ou konnen gen nèg ki yon ti jan tenas. Gen moun nan menm si w fin eksplike l, sa li te di a, se li li kenbe. Menm si li pa bon, se li kanmenm. Alò, Pyè se te yon tip konsa tou, ki vrèman enpilsif. Li di, non, Senyè, jamè! Sa li p ap pase menm! Pyè mete yon veto. Bagay sa, dezòd sa pa gen dwa fèt la. Alò, Jezi di Pyè, si m pa lave pye w, Ou pa gen plas bò kote nou. Èske nou ka imajine un instant ke Pyè pase a de dwa pou l rate le ciel? A de dwa pou l rantre dans le lieu saint? Tou senpleman paske l refize yon ti lavman dè pye. Yon ti lavman dè pye pou nou. Yon ti lavman dè pye pou lòm. Yon ti lavman dè pye pou refleksyon imèn. Men yon seremoni endispansab pou le Senyè. Paske se li k ap pral rann li pi. Alò, lè Pyè konprann sa, e se la ke li te sensè. Li sensè pase anpil lòt moun jounen jodi a. Lè li konprann ke lavman dè pye ka lakòz li pa al nan syèl, li di, bon, si se konsa, lave m de la tèt aux pieds. Tan pou m ta pèdi le syèl, lave m nèt. Alò, Jezi ansenye a Pyè la valè du lavement des pieds. Li di Pyè, moun ki, oh, nou pa avèk mwen. Tèks lan la. Li di, moun ki lave. Ok. Lè m di lave, kounye a nou konn sa li vle di, pa vre? Moun ki batize. Li di, moun ki lave, se sèl pye yo bezwen lave, epi yo tounen. No, nou pa konn li. Li di pou yo tounen antyèman pi. Antyèman pi. Nou te li, lè w batize, ou antyèman pi. Paske Bondye efase tout tras peche yo. Lè w al fè lavman dè pye, ou retounen antyèman pi. Yon sòt ke se sistèm Bondye mete pou kapab clean nou de tanzantan. Alò, m konn tande moun di, yo pa santi yo twò bon pou y al nan lavman dè pye. N ap reflechi alanvè. Se moun ki santi yo sal, ki bezwen al netwaye, pa vre? Men se moun ki santi li pa bon an, ki bezwen ale nan lavman dè pye pou Bondye remete l. Non, antyèman pi. Se valè sa ke lavman dè pye genyen pou le kretyen. Sa fè dèzane, m te ankò tou jèn etidyan, m te nan yon seremoni de Sent Sèn avèk yon patriyach. M rele l patriyach, mwen menm se yon patriyach, pastè Elie Henry. E se li menm ki ansenye mwen la valeur du lavement des pieds. Lontan, m batize jèn. Lè lavman dè pye, m pran yon zanmi la, m lave pye li. Dèfwa, n ap lave pye a, men n ap bay blag. Ou konprann? Se pa yon seremoni ki konn twò serye. Epi jou sa, li lave pye mwen, m lave pye li. Men kòm se pa yon timoun parèy mwen, se pa t gen blag. Li jis ap priye pandan l ap lave pye mwen. Alò, lè m pral lave pye tou, mwen menm m priye pandan m ap lave pye li. Epi lè n fini, li ban m yon akolad pou di, "Mon enfant, ou antyèman pur." M potko janm tande yon pawòl so sweet. Antyèman pur. E m al reli pasaj sa pou m konprann ke tout erè ke m te fè aprè mon batèm, Bondye fèk sot netwaye yo ankò. Alò, nou kapab konprann lè salmis lan di, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Sa vle di, lòske m kenbe relasyon an, m ap fè erè, se vre, men m al jwenn li ankò, li netwaye m ankò, bonte l toujou renouvle pou mwen. Si m fè rebelyon, si m refize mache nan pwosesis ke l ban m nan, m toujou pa pi. Paske salte a, se mwen k ap pran mete li sou mwen ankò. Men se li k ap kreye nan mwen yon kè pi. Byeneme, saba pwochen, nou prale fè lavman dè pye. Se okazyon Pou Letènèl remete nou a nèf. Antyèman pi. Antyèman pi. Kèl privilèj. An sòt ke lè m ap pale avèk yon moun, y ap pale de moun ki gen kè pi. M konnen m fè pati de moun ki gen kè pi yo. Se pa paske mwen m ka rann kè m pi, se paske Bondye lave m de peche m yo. Alò, Jezi di a disip yo, si mwen m fin fè sa pou nou, m gon bagay ke m vle nou konprann. Nou pral fè l yonn pou lòt. Se yon egzanp ke m bay pou nou konnen kòman pou nou fè li. Li di, an verite, an verite, le serviteur n'est pas plus grand que son Seigneur, ni l'apôtre plus grand que celui qui a envoyé. Si nou konn bagay sa yo, nou se moun. Byeneme, lè n ap pale de delivrans, lè n ap pale de bonè, lè n ap pale de Bondye k ap pran swen nou, lè n ap pale de Bondye k ap kondwi nou, lè n ap pale de Bondye k ap regle zafè n, li di, lè n konnen bagay sa yo, nou se moun ki ere, pourvu. Gen moun depi w tande lasèn, yo met deyò. Hey, ou nan pwoblèm. Se pratik la menm Bondye bezwen. Se sèt obeyisans ke l bezwen. E tout travay la, se li ki fè l nan lavi w. Mwen renmen di souvan, gen anpil moun ki pa fè lavman dè pye. M konprann yo. M konprann yo paske yo ponkò batize. Paske lavman dè pye se pou moun ki, li di, si ou deja lave. M konsidere tout moun ki poko fè lavman dè pye nan lavi yo a kòm moun ki poko janm batize. E sa k fè yo pa fè lavman dè pye, paske sa se yon renouvèlman. M pa konn si gen moun nan sal la ki poko batize. M pa konn si gen moun nan sal la, pandan ke yo rekonèt yo se pechè, men ki pa janm panse ke l enpòtan pou yo batize. Aswè a m vin di w, si w vle jwi des bénédictions du Seigneur, si w vle rantre dans son lieu saint, tankou nou li l nan Sòm 24, ou bezwen gen yon kè. E se le batèm k ap ba w kè pi sa. Si w potko janm pran desizyon sa, m panse ke se le bon moman pou Letènèl efase, efase tout sa w te fè nan ane k pase yo, e pou w rekòmanse a zewo avèk li. Petèt ke w pa t janm konprann nesesite ou enpòtans lavman dè pye. Petèt ke w pa t janm kwè ladan l non plis. Aswè a, tandike w fin li pawòl sa yo, se moman an pou w di, dezòmè m ap batize pou m lave de peche m yo. Se lè sa Bondye pral deklare w pi, pou l kite w rantre nan relasyon sa avèk li. Pou tout benediksyon ke l genyen yo aplike pou ou. Lè sa w va konprann ke Bondye bon nan lavi w. Le baptême, le lavement des pieds, mete n nan relasyon ak Bondye, kote Bondye make nou pou li. E sa se enpòtan pou nou konnen. Dèfwa, nou jis wè nou plonje la, men nou pa konn tout sa ki rive nan lavi nou lè n plonje a. Tandike m ap fini, sa fè m panse a l'expérience d'un frère. M te pastè Latibonit, ann Ayiti. Epi yon lè, yo vin ban m nouvèl la, yo di gon frè legliz la, kay la ka bòkò. Paske l santi l pa byen. Alò, li doute la, li ka bòkò. Se yon kri nan zòn nan. Se yon eskandal. Epi mwen, m santi m chifonnen. Epi lè sa, m al priye, m di, Senyè, li pa posib. M pa dakò. M pa dakò. Se non w k ap blasfeme. M bezwen konn sa pou m fè nan bagay sa. Alò, pou anpil moun ki abitye ak sa, yo di, bon, legliz la di, bon, fò n reyini pou radye frè a. M di, non, pa la m ye mwen menm pou lenstan. M bezwen ke Lesenyè li menm leve defi a. Nan dimanch, sa, yo fin ban m nouvèl la, samdi, nan dimanch, m gen yon enspirasyon. Epi m rele tout ansyen yo. M di, madi aprèmidi, nou pral wè frè a. Gen moun kòmanse ap fè gwo do pou di moun nan pa ka entène la ka bòkò. Pou kòm ansyen legliz, pou n ap nan antre la ka bòkò, al wè li. M di, si te nan nenpòt lopital nou ta pral wè li, n ap konsidere l kòm yon moun malad ki lopital. Bon, y aksepte ale avèk mwen, men pa tout moun ki kontan. E madi aprèmidi, nou sou wout pou n ale nan zòn kote frè a, sa pye. Epi pandan nou sou wout la konsa, gon mesye ki parèt, l ap mande nou kote nou prale. Epi n ap eksplike li, nou di nou gon moun ki malad e ki jis nan tèl zòn, se li nou pral wè la. Li di, oh, jis la n ap prale. Ebyen, lannuit ap gentan pran nou, nou p ap gentan tounen. A, li t ap pi bon pou n kase tèt tounen. Nou di, ah, se nan lè sa nou te dispoze ale, nou pa ka tounen. Epi nou kontinye wout la. E la, l ap pale avèk nou. Kon l rive ankò nan mitan wout, pou di, nou si ke nou vle nan lannuit sa a jis la? Mwen m konn wout la. Nou di, ah, nou prale, tounen an pa yon pwoblèm. Dayè nou pa sèl. Epi, nan tout wout la, tanzantan, l ap dekouraje nou pou n pa ale. L ap dekouraje nou pou n pa ale. Men, nou pèsiste, nou prale. Epi, lè n fè sa, n rive devan ti baryè kay oungan an pou n al rantre. Epi, misye pase devan baryè a, blap! Li di nou p ap rantre. E se lè nou rann nou kont ke se ak oungan k ap trete nèg la nou annafè. Li di, nou p ap rantre la. Nou p ap rantre vin gate zafè mwen. Men kisa n ap vin gate? Nou vin wè yon moun. Ou pa aksepte moun vin wè moun malad bò isi a? Li di, wi, m aksepte moun vin wè moun, men pa nou. M di, e ki pwoblèm sa bay? Li di, bon, oke, nou vle rantre? M di, wi, nou vle al wè li. Li di, bon, depi nou pwomèt mwen nou p ap priye, nou p ap chante. M di, oke. M gade chak ansyen. Epi nou di, wi, nou p ap priye, nou p ap chante. Men alaverite, pòdyab, li pa konnen. On nonm pa bezwen pale fò pou priye. Lè n ap priye, nou pa oblije rele sou tèt Letènèl pou li tande sa nou di a. Alò, li kite nou rantre, nou rantre nan lakou a. Epi nan mitan lakou a, nou jwenn frè nou an chita. On ti kazak sou li. Li gen yon bagay ki mare nan tèt li. Epi tèt li bese atè, tankou yon vye zonbi. Nou rive, nou kanpe. Nou pa chante, men tout moun ap priye nan kè yo. Misye rantre anndan kay la. Epi apre mwens d'une minute, li soti firye, anraje. Li di, bon, nou konn sa k pase, deyò! M di, men nou pa chante, nou pa priye. Li di, bon, deja misye vini la, li bay pwoblèm. M pa ka fè anyen pou li depi tout tan li la. Okontrè, se deranje li deranje m paske li la. Pran l, ale avèk li! Alò la, m kòmanse ap di, men sa k ap pase? Misye di, li gon vye ti limyè nan tèt li. Tout bat m ap bat pou m etenn li, m mare bagay sou li, li pa janm vle etenn, pran l ale! Epi, kounye a la, m tèlman kirye, m di, ou di yon ti limyè? Li di, wi, fè kòmsi w pa konprann. Nou konn trè byen, lè moun yo fin batize, yo gon ti limyè nan tèt yo k ap bay pwoblèm. E se jou la. Bien-aimé, ke m aprann de la bouche de yon ougan ke moun ki batize, gon limyè k ap klere nan tèt. Wi. Se paske Bondye lave w. Li vin fè de ou yon moun pi. Li mete limyè l sou ou. Se sa k fè l rele w yon moun pi. E menm lè w fè erè, si w konsyan de vos erreurs e ke w deside ankò yon fwa pou al jwenn li atravè le lavement des pieds, li remete w antyèman, antyèman pi. E se sa m ta renmen w fè kòm eksperyans pou w rete antyèman pi. Pou Bondye renouvle l nan lavi w. E pou bonte l kapab rejayi sou ou. Car Dieu est bon pour Israël. Amen. Benediksyon Bondye a disponib ankò dans son lieu saint. Men se pou moun ki fè cheminman an ki ka rantre, ki pase pa pwosesis netwayaj sa. M pa konn aswè a si w ta vle priye. M vle envite w priye pou n di Bondye mèsi pou sa l fè nan lavi nou. Mèsi paske l netwaye nou. Mèsi paske l mete pwosesis sa pou n antyèman pi. E deja aswè a pou n di Senyè, prepare n pou saba pwochen paske nou vle retounen antyèman pi. Si jamè w potko janm batize, m envite w pou asosye w tou nan priyè sa. Pou di, Senyè, mwen menm tou m vle vin antyèman pi. M prè pou m desann, pou m batize o non du Père, du Fils et du Saint-Esprit, pou m lave de mes péchés. E lè sa a, byeneme, n a va selebre cette victoire que le Seigneur bay, délivrance ke l ban nou sur le péché. Si se ve kè w nan moman sa, m ap pral envite w mete w ajenou. Si w poko batize, ou mete w ajenou, se ke w vle batize. Ou menm ki te deja batize, si w mete w ajenou, se paske ou vle patisipe nan pwochen seremoni an pou w tounen antyèman pi. E le Senyè a va fè sa nan lavi nou. Tel que je suis, sans rien à moi, sinon ton sang versé pour moi et ta voix qui m'appelle à toi, agneau de Dieu, je viens, je viens. Éternel, notre Seigneur et notre Dieu, nou rann glwa a ton sen non pou privilèj ke nou genyen pou nou nan pye w aswè a. Nou beni non w, Papa, paske ou menm ou pran responsabilite, ou pran inisyativ pou kapab rann nou antyèman pi. E mèsi pou sèt gras. Nou di w mèsi pou pitit ou ki la aswè a e ki chwazi pou batize o non di Pè, di Fis e di Sentespri, e pou yo lave de peche yo, Senyè. Tanpri, Pèmèt ke l kapab vin reyèl nan lavi yo e ke tout tras peche sa yo pase, yo efase nan lavi yo. Éternel notre Dieu, genyen ki la aswè a, ki pote pèn peche yo pandan dèzane, paske yo pa t konprann ke w te mete pwosesis lan la pou yo te rekòmanse avèk ou. E aswè a nou vini, Senyè, pou n di w tanpri, prepare kè nou, pou ke lè nou va rive nan seremoni sa, saba pwochen, pou nou kapab antyèman pi. Éternel notre Dieu, mèsi pou lagras ke w fè nou. Merci pour le pardon de nos péchés. Mèsi paske w pirifye nou. E sa k fè n ap mande w tanpri, kontinye egzèse bonte w anvè nou, paske nou konnen ou bon pou pitit ou yo. Éternel notre Dieu, kontinye egzèse bonte w anvè nou, paske se ou menm ki pirifye kè nou. Papa nou ki nan syèl la, mete benediksyon w disponib pou nou, paske nou konnen lè w fin pirifye nou, w ap beni nou. Pou chak moun ki ajenou devan w la, Senyè, beni, beni yo nan kò yo, beni yo nan nanm yo, beni yo nan lespri yo, beni yo nan aktivite yo, beni yo nan fanmi yo, beni yo, Senyè, paske se ou menm ki rann yo pi. Pran nou pa lamen e kondwi nou e pèmèt ke tankou David, kè nou va dezire yon sèl bagay, pou n abite dans le lieu saint. Seigneur, sauve. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Fais du bien à notre âme. Nous prions au nom de Jésus, qu'à lui seul soit la gloire et l'honneur, dès maintenant et au siècle des siècles. Ban m yon chans pou m ka reviv ankò, Senyè, ban m yon chans. Pou m ka reviv ankò, se pa lajan, se pa richès m ap mande w, ban m yon chans pou m ka reviv ankò. Ban m yon chans, ban m yon chans pou m ka reviv ankò, Senyè, ban m yon chans pou m ka reviv ankò. Se pa lajan, se pa richès m ap mande w, ban m yon chans pou m ka reviv ankò.